Sou yon echèl 1 rive nan 10, konbyen w t ap bay tèt ou? M ap bay tèt mwen 11 paske m pa renmen limit. Si entèlijans te vann nan mache, daprè ou menm pou konbyen kòb ou t ap achte? Bon, m genyen l deja, m t ap kite l pou moun ki pa genyen yo. Sou yon echèl 1 rive nan 10, konbyen w panse moun yo ba w pou bote w? M pa konnen pou yo, men mwen menm m bay tèt mwen 12. Bat bravo pou sa! Wè! Ki travay ou panse ki pi fasil sou latè? Bay moun konsèy. Gad on frap mesye. Sa frap sa yo redi l ankò. Ki travay ou panse ki pi fasil sou latè? Bay moun konsèy. Si yo t ap arete w pou yon bagay ou fè chak jou, poukisa yo t ap arete w? Yo t ap arete m pou valè m bay tèt mwen chak jou. Bat bravo pou sa! Wè! Kisa ki toujou kouri kite w? Lajan, paske lajan pa pase pre m menm. Si w t ap chanje non manman w te ba ou a, ki non w t ap bay tèt ou? M t ap rele Senplisite, m t ap siyen Papè. Si lavi ta ba w chans pou peze yon bouton pou rekòmanse tout bagay nan lavi w, èske w t ap peze bouton sa? Non, m pa t ap peze l paske leson yo enpòtan. Si w t ap fè kou, ki matyè w panse w t ap anseye? Matyè ou kwè nan tèt ou, li t ap rele syans konfyans. Bat bravo pou sa! Wè! Si konsyans ou te ka pale kounya, kisa ou panse l t ap di? M fò, men m fatige anpil. Èske w ka di m ki pi gwo leson lavi a ba ou? E pa tout moun ki mache avè w ki vle rive avè w. Si Bondye ta ba w yon minit pou pale avèk yon moun ou pèdi deja, kiyès li t ap ye? Papa m, jis pou m tande vwa l yon dènye fwa. Ki mesaj ou ta kite pou mond la si jodi a ta dènye jou w? Renmen moun ou renmen yo pandan yo la. Aka Show, se nou k ap met cho.